Bonswa pou nou zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou wè kòman pou nou fè pate a lakay nou, nou wè mwen mete bè a nan farin nan, met mayonèz la. M pral annik pritan la menm pou bè a antre nan farin nan ak tout mayonèz la. W ap wè la, sa se moul mwen. Sa e moul boutèy la, e avè l plis sèvi. W ap wè dlo a m gentan prepare l, mwen mete yon poud sasonm nan dlo a, mwen met sèl, met yon ti lwil ladan l. W ap wè la mwen gen piman, mwen genyen sosis mwen la, m met deglase la. W ap wè m gen yon grenn magi, m gen yon sasonn, mwen genyen zonyon, mwen gen pwavon, m gen ze, mwen gen pèsi. Nou konnen, lòt bagay n ap gen bezwen yo, m ap bezwen yon molyo de tomat, mwen voye achte l, e sa k fè m pa mete l. Pa met pat tomat non, toujou sèvi avèk molyo de tomat lè w pral prepare fas pou met anndan pate a. Oke? Se konsa w kapab pote yon ti pate lakay ou. Tou senp. E pa anpil choz. Ou menm ki bezwen aprann fè yon ti pate. E konsa w kapab aprann fè l, epitou w ap kapab pote resèt la lakay ou. Dakò? Ke m swete Bondye beni w. Sa se ze nou, sa se pèsi, zonyon, pwavon jòn, pwavon wouj. Sa se sosis la nou pral prepare. Lè nou fin prepare l, n ap moutre w jan nou prepare l. Dakò? Nou ale, mèsi pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.